N ap salye tout fanmi zanmi k ap gade m, se toujou Libezi ki pote pou ou Anglè Biden. Jodi a nou pral wè leson nimewo 11. Nan leson sa nou pral trete, m p ap di non an kounya. Si ou fèk pantan sou chanèl la, m ap rekòmande w al gade leson 1 a 9 ke n te bay nan nivo beginner a. Konsa, l ap fasil pou asimile sa n ap bay nan leson jodi a. Lè w fin gade leson 1 an, si w wè l vo lapèn, ou ka tou abòne, pataje epi kite yon kòmantè. Jodi a nou pral wè ansanm towo sa k rele pwonon pèsonèl. Nou konnen anpil moun t ap tann li, anpil moun t ap poze kesyon sou li. Lontan m ap fè mawonaj, m ap karese l, m ap pase sou kote, m pa vle antre ladan l. Men jodi a, m twouve m nan yon sitiyasyon, m kwense. Paske nan nivo entèmedyè a, ou pa gen anyen w pral fè san w pa domine pwonon pèsonèl yo. M oblije antre ladan l. Di djab bonjou l ap manje w, pa di l bonjou, l ap manje w. Pou nou eksplike pwonon pèsonèl yo, kreyòl la twò kout. Kreyòl la vrèman limite nan kesyon pwonon pèsonèl. M ta sipoze fè apèl a kèk lòt lang pou n ta eksplike l pi byen. E lang nou genyen ki pi prè nou se fransè ki eksplike bagay sa byen ankò. Men m rayi fransè. Lòt lang nou gen ankò se alman. Alman, chapit deklinezon an, li vrèman lou e m doute gen moun la ki konn ki gen konesans nan alman, p ap fasil. Fransè li k pi pre nou men m rayi fransè paske an Ayiti nou itilize fransè mal. An Ayiti, fransè se tankou yon balans li ye pou peze moun ki entèlektyèl ak moun ki pa entèlektyèl. E tout lang se jis yon mwayen pou kominike, li pa yon balans pou evalye moun. Depi moun nan ka di de mo fransè, yo di non, ce type là, il est cultivé, il est intellectuel. Men si moun nan pa konn pale fransè, yo minimize l. Men nou bliye an Ayiti, pou moun pale fransè, fòk moun sa, fòk moun gen ti konesans an fransè, fòk moun sa omwen l desann sètifika. E kou pa m nan, m fè l pou tout moun. M pa byen konnen ou te entèlektyèl, ou pa t entèlektyèl, m fè l pou tout moun. E sa k fè m pa p antre nan fransè, m pral itilize metòd pa m pou m eksplike w li e w ap konprann li. Ok? Byen. Pou n konprann sa pi byen, nou pral rale yonn nan erè moun fè souvan nan pale anglè. Ou te nan nivo beginner, ou nan nivo advance, e menm natif yo komèt erè sa. W ap sezi pou wè ou menm avèk Libezi, nan nivo entèmedyè, ou konprann sa, ou p ap fè erè sa ou menm. Erè sa se you and I, you and me. Gen moun ki di se you and I ki bon, gen ki di se you and me ki bon. Èske gen youn ki bon, èske gen youn ki pa bon, oubyen èske toulède bon? Ki kote pou itilize yo oubyen m pa konnen, sa k pase? Pa enkyete w. Travay Libezi se rann tout bagay senp pou ou. Nou di pwonon pèsonèl yo, lè nou antre nan taksonomi, nou klase yo pa nati yo. Dabò, nou di nati yon bagay, anglè a di nature, nature, se yon bagay ki p ap chanje. Li rete jan l ye a. Li ka pran yon lòt fonksyon, men nati l p ap chanje. Pa egzanp, mwen se Ayisyen, sa se nati mwen. Mwen fèt Ayisyen, mwen gen san Ayisyen nan mwen, sa l p ap chanje. Si mwen di mwen se yon gason, mwen se yon gason, m p ap chanje antanke gason. M ka deside fè sa m vle, chanje, se bay kò m yon lòt aparans, men nati mwen p ap chanje, m ap tou rete yon gason. Ou menm ou se yon fanm, w ap tou rete fanm. Ou ka fè sa w vle, chanje aparans ou, men w ap tou rete yon fanm. Yon chen ap tou rete yon chen. Ou menm si w abiye l, li toujou chen. Paske sa se nati pa l. Ok? Nou di nati a se yon bagay ki p ap chanje. Nou di nati a se pwonon pèsonèl. Personal pronouns. Men nou gen fonksyon tou. Fonksyon an se kisa l ap fè. Ki travay l ap fè? Ki pòs li okipe? Si m di mwen menm mwen se Ayisyen, mwen se pwofesè, pwofesè se fonksyon m, men nati mwen se Ayisyen. Pa egzanp, mwen di, yon chen, chen an se nati l. Mwen di chen sa, li se yon polis. Yo itilize l pou detekte dwòg nan èpòt, nan dwàn yo. Nou di li se yon chen, men fonksyon li se yon polis. Ok? Nou ka di, ou se yon fi, sa se nati w, epi fonksyon ou se yon enfimyè. Ok? Kounye a, depi n konprann kontèks sa a, depi n konprann eleman sa yo, m panse nou gentan klè pou n abòde pwonon pèsonèl. Nou di nan fonksyon yo, yo gen, li ka gen de gwoup diferan. Nan fonksyon li kapab sijè. Anglè a pral di w konsa, subject. Lè m di subject, ki vle di se ou menm k ap aji. Se ou k ap aji. Si m di you sing, ou se sijè paske se ou k ap fè aksyon chante. Si m di she loves you, m ap di she se li ki sijè paske se li k ap fè aksyon love. She loves you. Se li k ap fè aksyon love la. Si m di Michael eats the apple. Michael li fè aksyon manje sou pòm nan. Ki vle di Michael se li k ap aji, enben se li menm ki sijè, anglè a di subject. Men lè w sijè, ou pa vle mansyone non an, ou itilize sa k rele pwonon pèsonèl. Gon fason pou itilize yo. Nou genyen I, you, he, she, it, we, you. Sa n te gentan wè deja lè n t ap itilize pwonon pèsonèl pou nou aprann konjige. Si m ap di mwen manje yon pòm, m pa oblije di non, m pa ka di non ankò, m oblije di mwen. Anglè a m pral di I. You la m oblije di you paske m pa ka mete non ladan l paske moun p ap konprann sa m di a. Men si m di he, m ka ranplase he a pa yon non. M ka di Marcos, m ka di Mak, m ka di Jean, m ka di Jacques, si m pa vle di he. Kounye a, si m pa vle chita pede repete Jacques te di, Jacques te di, m ka di he, paske moun ki anfas mwen gentan konnen de ki moun m t ap pale. M ranplase Jacques pa he. Si m ap pale de Maria, m pa vle chita pede repete Maria, m ap di she. Si m ap pale de yon bagay, m ka di tab la, m pa vle pede repete tab la, m ap di it. Si m ap pale de nou menm an total, nou gen plizyè moun, m ap di nou. Si m ap pale de yon gwoup moun, yon gwoup vakabon la ki lòt bò a, m ap pale de bann sanzave yo, m ap di they. Ok? M pa byen repete non yo. M di they, ou gentan konprann sa m di. Nou gen gwoup objè a li menm. Nou di objè a, se li menm ki resevwa aksyon an. Lè m di li resevwa aksyon an, ou nan de sans. Swa li benefisye de aksyon an, oubyen li soufri de aksyon an. Men nou di nan an franse, nou gen objè dirèk, nou gen objè endirèk. Men chans pou nou nan anglè a, nou gen yon sèl. Byen ke nou gen objè dirèk, endirèk, men an anglè a, se menm pwonon an nou itilize ni pou dirèk, ni pou endirèk. Li pa ban nou pwoblèm. Men si w al nan alman, monchè, tèt chaje. Anpil moun wè ki kite kou alman, se bagay sa ki rele deklinezon. Paske chak grenn bagay sa yo se yon mond apa yo ye, yon pakèt lòbèy yo ye. Ki vle di, si I te sijè, lè l vin objè, l ap chanje a me. Tande byen, you, lè l sijè li you, lè l objè, l ap toujou rete you. He, kòm sijè, depi l travèse pou objè, lè sa a li vin him. She, lè l travèse pou objè, li vin her. It rete it, we chanje a us. You rete you, they chanje a them. Lè m di I eat an apple, I se sijè, subject, apple se objè. Si m ap di, m pa vle repete apple, m ap di I eat it. Sa se apple. M ranplase apple pa pwonon pèsonèl ki lye avèk bagay ki pa gen vi ladan yo. Ok, se it. Pa enkyete w. Nou pral antre an detay e w ap konprann li trè trè byen. Nou pral gen kèlke egzanp la, nou pral aplike pou nou montre w li trè fasil. Nou gen sa k rele substantive, nou gen sa k rele personal pronoun. Substantive, pa enkyete w, lè w wè mo sa a ki ekri devan pou pè l, ou pa byen pè l. Nou di substantive se non. Ok, nou ale. I should not eat meat. M pa ta dwe manje vyann. Kounye a m pa vle repete vyann nan, m ap ranplase vyann nan pa yon pwonon pèsonèl, men m konnen vyann nan kounye a li se objè paske se li ki soufri aksyon m manje vyann nan. L ap vin eat. Li toujou rete menm jan. I should not eat meat. Nou gen yon lòt egzanp pi ba la, li di, The boy should not drink beer. Ti gason an pa dwe bwè byè, pa vre? Kounye a m vle ranplase byè pa yon pwonon pèsonèl, piske byè la se objè, paske l pa sijè, m ranplase l pa it. The boy should not drink it. Èske l klè, mezanmi? M panse l klè, l trè fasil, pa vre? M sèlman ranplase non an, devan nou te gen soustantif la ki se non, m ranplase l pa pwonon pèsonèl, epi m fini. The boy should not drink beer. Kounye a m pral ranplase e sijè a e objè a pa pwonon pèsonèl la. M pral ranplase the boy, m pral ranplase beer. Kounye a nou pral fè atansyon, pa vre? The boy se maskilen, e l se sijè, nou pral ranplase l pa he. Li di, he should not drink it. He se pwonon pèsonèl sijè, it se pwonon pèsonèl objè. Klè, pa vre? Trè byen. N ap repete. I should not eat meat. The boy should not drink beer. The boy should not drink beer. Trè byen. Kounye a nou pral travèse nan dezyèm pati a. Ki toujou trè senp toujou. Pa gen anyen ki konplike, bagay yo tou fasil. Nou pral pase nan egzanp sa yo pou nou esplike l pi byen. Nou pa nan it, pase it la, li pa chanje. Li toujou rete sijè, li toujou objè, li pa chanje. Nou pral dèyè youn ki chanje. Maria calls Peter. Mwen di Maria, li rele Peter pa telefòn. Maria, nou di Maria se objè, non, se sijè, paske se li k ap fè aksyon an. Peter, se li ki resevwa aksyon an. Enben, nou pral ranplase Peter pa yon pwonon pèsonèl. N ap di, Maria calls him. Si Peter te sijè, li t ap he. La, kòm li objè, se li ki resevwa aksyon an, li pase a him. Maria should not call Peter. Nou pral kontinye ranplase Peter pa pwonon pèsonèl ki adapte avèk li a. Men nou di Peter, li toujou objè, paske li pa aji, sinon li soufri oubyen li resevwa aksyon an. Nou pral ranplase l pa pwonon ki pou li a. Maria should not call him. Kounye a nou pral fè l pi senp kounye a. Nou pral ranplase e sijè a e objè a pa pwonon pèsonèl. Nou di Maria should not call Peter. Nou pral ranplase Maria pa yon pwonon pèsonèl e nou pral ranplase Peter pa pwonon pèsonèl. Pa bliye, Maria se feminen, e se yon fi. Nou konnen ki pwonon nou te itilize pou fi nan sijè, kisa nou itilize pou gason nan objè. Li di konsa, se she should not call him. Si w gen dout de sa yo, konnen ou poko gade leson nimewo 3 oubyen leson nimewo 2 a nan nivo beginner a. Paske sa yo ou p ap konprann li. Si w pa al nan nivo, si w pa al nan leson 3 pou al konprann pwonon pèsonèl nou te fè o debi a, ou p ap konprann sa. Ok? Nou di, she should not call him. Sa, li sipoze fasil pou tout moun. Ou pa ka pale anglè byen san sa. Ok? Nou pral pase nan twazyèm pati a. Peter loves Maria. Kounye a Peter te, avan Peter te objè, kounye a Peter vin sijè kounye a. Avan Peter te him, kounye a li sijè, li pa ka him ankò. Fò w konnen kisa w pral itilize lè w nan sijè. Ok? Peter loves Maria. Kounye a nou pral ranplase Maria. Peter loves her. Avan, Maria te she paske li te sijè. Kounye a li objè, li travèse pa her. Ok, n ap di Peter loves her. Trè byen. Peter should not love Maria. Peter pa ta dwe renmen Maria. Li senp, pa vre? Nou pral di, nou pral ranplase Maria pa pwonon pèsonèl. Nou di, Maria se li ki resevwa love la, li vin objè. Nou pral di, Peter should not love her. Peter should not love her. Si w tande yon moun di w Peter should not love she, voye moun sa a vin tande anglè Biden pou l pran bèt. Ok? La nou gen Peter should not love Maria. Kounye a nou pral ranplase toulède. N ap ranplase sijè a ki se Peter, n ap ranplase objè a ki se Maria. Byen. Kounye a la, kisa anglè a pral di kounye a la? Li pral di konsa, He should not love her. He should not love her. Nou di Peter se sijè l ap he, Maria ki se objè l ap vin her. Èske sa klè pou nou mezanmi? Èske se klè? M espere klè pou tout paske li trè trè fasil, li pa konplike, pa gen anyen ki konplike anndan l. Trè byen. Kounye a nou pral pase nan ti bagay nou konnen an. Nou konnen ti bagay sa a, li pa ka pa la. Hein? Homework. Anglè a di homework, kreyòl la pral di devwa. M te di nou deja. Substantive, sa se substantive, sa se non. Pwonon pèsonèl, nou pral ranplase l pa pwonon pèsonèl. PP a se li ki pwonon pèsonèl. Fè atansyon. Pral gen mwens kreyòl nan kou a la, ap gen plis anglè. Kòmanse adapte nou avèk yon seri de tèm ke nou di. Mo yo, n ap itilize yo souvan, toujou aprann yo pou lè n di yo pou ka konnen yo. Nou pati. We eat the apple. We eat the apple. Nou manje pòm nan. Oh, eskize m, se you. M ap di we, eskize m. You eat the apple. You eat the apple. Kounye a nou pral ranplase apple pa yon pwonon pèsonèl. Ede m avèk sa, mezanmi. Egzak. Si w te di m konsa, you eat it, nou di apple se yon bagay ki pa gen vi ladan l, n ap ranplase l pa it. Si w di sa, trè byen. You eat the apple, you eat it. Trè byen. Nou pral pase nan dezyèm fraz nou pral gen pou ede m tradui. Sa m pa ba w pou l non. Maria loves you. Nou pral ranplase you pa pwonon pèsonèl objè. Ede m fè sa non, mezanmi. Ok, si w di Maria loves you, paske nou di you, li sijè, lè li rive nan objè a, li pa chanje, li tou rete you. Nou gen it ki pa chanje, nou gen you ki pa chanje. Yo tou rete menm jan. Ok, met sa nan tèt ou. It avèk you, yo pa chanje. Yo toujou menm jan avèk nan objè, menm jan nan sijè. Ok, Mark calls Anna. Yes, se la m bezwen kounye a. Mark calls Anna. Kounye a w pral chanje Anna pa yon pwonon pèsonèl objè, paske li objè la, se li ki resevwa apèl la. N ale. Si w te di m konsa, Mark calls her, egzak, se repons sa. Mark calls her. Nou di her se objè. Si l te sijè, li t ap she. Men kòm la se li ki resevwa apèl la, ki soufri apèl la, li vin her. Trè byen. N ap kontinye. Ann repete l ankò, nou di, You eat it, Maria loves you, Mark calls her. Trè byen. N ap travèse. Nou pral gen yon lòt fraz la ki pral di konsa, Jacob helps John. Jacob helps John. Nou pral ranplase John pa yon pwonon pèsonèl. Ok. Pa bliye, John la, li resevwa èd la, ki vle di li se objè. Nou pati. 10 segond. Si w di m konsa, Jacob helps him. Jacob helps him. Trè byen. Si gen youn nan nou ki di Jacob helps he, tounen al gade pwonon pèsonèl ankò. Ou gon bagay ou poko domine. Ok? Fè atansyon avèk mwen. Ok. Nou pral avanse avèk dezyèm fraz nou pral gen. Judith carries the girl. Judith carries the girl. Nou di Judith pote tifi a. Ranplase the girl ki se gwoup non an pa yon pwonon pèsonèl. 10 segonn. Egzak. Si w te di m konsa, Judith carries her. Judith carries her. Se repons kòrèk la. Paske nou di the girl, li se, si se yon fanm, enben ou konnen pou fanm nan, lè l sijè, l ap she, lè l objè, l ap her. Trè byen. Gary saves the dog. Gary saves the dog. Trè byen. 10 segonn. N ap ranplase the dog pa pwonon pèsonèl. Trè byen. Si ou di m Gary saves him. Trè byen. Si gen moun ki di m konsa, si gen moun, m konnen gen moun k ap di, oh, pou sa ou itilize him pou chen? E se yon chen li ye. Ta sipoze itilize it. Si w di m sa, m ap di w al gade leson 3, w ap jwenn detay sa yo. Ok? Gen eksepsyon nan ka sa yo. Byen, nou di Jacob helps him, Judith carries her, Gary saves him. E la n kanpe pou jodi a. Nou pa byen al pi lwen, pa byen al pale plis ke sa. Paske nou gentan domine l, nou fini avèk li. Nou di, I ap pase a me, you ap rete menm jan, it ap rete menm jan, we ap pase pa us, you rete menm jan, they ap travèse al jwenn them. She ap pase al jwenn her, he pral jwenn him, epi nou fini. Ok? Revize videyo plis, si posib gade l ankò pou n konprann bagay yo pi byen, epi n ap tounen sou. Ki vle di, pi devan la, lè m itilize pwonon pèsonèl yo, pa poze m kesyon, tout moun sipoze domine sa yo sou de ti chèz. Pote w byen, n ap tounen sou.